Instagram li, epi m wè l te poste yon foto misye, pou l ap di ou ka chante pase l, ou ka sesi pase l, men nan fen tout bagay yo w ap di l se yon hitmaker, e sa, tchòbò, blablabla. Epi l ap di tchòbò jan m ap klere w bagay sa. Paske yo te al nan yon bagay Karibe, yon bagay Natcom t ap fè, yo te ale ansanm, yo fè foto ansanm, li te poste foto a. So, lè l mete sa, lè m rann mwen kont ke misye rele Jolicen Lordwensky an, m poze, kounye a m fè yon jan pou m rankontre a Trouble Boy. M envite yo nan yon hangout, Trouble Boy nan yon hangout, li pa vini. Nan demen, nou envite yo nan studio, li panse m p ap vini, epi lè li vin nan studio a, depi a 10 è y ap hang, a 2 zè m debake nan studio a, lè m parèt, e m ba misye premye rega la, l met tèt li atè. Tout moun kontan wè m sof li. M salye l, m voye achte byè, achte pizza, tout moun ap manje, ap bwè, m kanpe bò kote l. M fè 3 zèdtan kanpe bò kote l pou m konn kòd telefòn pa l la li menm. So lè m konn kòd telefòn pa l la ki se 90 25, m aranje m pou tout moun met telefòn yo nan chaj, pou l ka met pa l la nan chaj tou. So lè misye met telefòn li nan chaj, m fè deplase misye, m fè yon lòt, yon zanmi m rele l. So kounye a lè m pran telefòn misye m antre, m antre nan Rutshelle, m pa jwenn anyen. M al nan foto, m pa jwenn anyen. M al nan apèl, m pa jwenn anyen. M al nan WhatsApp, m pa jwenn anyen ki gen rapò a Rutshelle. M antre nimewo a pou m wè si se ta yon lòt non misye ta mete, pa gen kontak konsa sou telefòn misye. M di a bon, m fou. M di bon la ou di e lanmou sa varye lespri w fou. Epi m antre. Nan menm jou swa sa, li sòti. Li rantre fatige. So lè l rantre fatige kounye a. Bon, l te ka al repete epi. Wi, li gen dwa fè tout sa w vle yo. Tout sa w ap imajine la yo. So lè l antre, m pran telefòn li an, li t ap dòmi. M antre modpas yo. M pran telefòn pa m, m gad modpas yo, m antre kòd, m antre kòd, m antre kòd. Epi m antre Trouble Boy. Epi tout konvèsasyon yo glise devan m. Konvèsasyon kote l ap di, e viv nan kay yon moun, kouche sou menm kabann a yon moun pa mean nothing. Lè tout bagay yo pa akonpaye l. Lè misye ap fè jalouzi pou li, lè l di misye l pral chache yon lòt opsyon pou lè misye sou, lè l bwè, lè l pa disponib. Epi misye ap reponn li ke, e m pa dakò, kiyès ki opsyon l lan? Epi l ap di, misye ap di bagay sa gen danje ladan l pou l ap reponn misye, ou se dènye nèg m fè sèks avè l avan m gen règ mwen. Ou se premye moun ki pral fè bagay avè m ankò lè m fin gen règ mwen. E ou se dènye moun ki ban m pi bèl pawòl pandan 3 dènye semèn sa yo. Ou se dènye moun ki, l ap bay de seri de detay ke. Epi lè kounye a, m leve l nan dòmi. M ap di l, apa w renmen a Trouble Boy, apa w ap kouche a Trouble Boy. Non, m sèmante sou pitit fi m, renmen m pa nan bagay konsa. Kòmanse plede bay pwoblèm se la kounye a. Ou pèdi kontwòl ou. Sa, ou konnen m pa yon wobo. Yon sitiyasyon konsa kote mond lan konnen m ansanm avè w, ou afiche m afiche, tout sou Instagram, w ap ban m yon fo love. Yeah, nou fè videyo ansanm. Se bèl tèks k ap ekri, se bèl dyalòg, se yon imaj pozitif n ap vann. Epi kounye a, pwòp zanmi m, 1, 2, pa gen lontan m prezante yo, 3, w ap plede. Lè l ap goumen pou l pran telefòn nan nan men m, pou m pa gen prèv yo ankò, se la diskisyon pete antre nou epi batay la kòmanse. Tout nan pwent mwen la w ap wè mak kout dan, mak bagay, men m pa chwazi e pataje bagay kòmsi m pa sou sa. Sa ki enpòtan se ke vyolans lan nan nenpòt sans, sou tout fòm ki egziste an, li pa ladan l. Se sa k fè aprè sa m te. E, wi. Sa m kanpe dèyè l tou. M pa di m pa fè l, m pa plede di m pa fè l. Se pa sa, se pa la kesyon an ye. E sa ki te enpòtan pou mwen, otomatikman m fin fè l la epi m regrèt paske jan m toujou di sa, si gon bagay m te ka chanje nan lavi m la, jodi an la, se aksyon sa pou m pa t janm poze l. Se sa k fè m te pran le swen aprè m fin deklare sou Instagram ke m pa avè l ankò. M te pran le swen pou m ekri l yon lèt pou m te di l eskize m pou sa k fèt la. M eskize m oprè de tout fanm an jeneral. M eskize m oprè de sosyete ayisyèn nan an jeneral, tout moun ki te ap gade sa k ap pase antre nou, tout moun ki te konsyan de relasyon m avè l la, tout moun ki pa t menm konn relasyon an ki vin aprann dram nan k pase a. So m te pran le swen pou m mande tout moun eskiz pou sa m te fè a. Epi, si jan m toujou di l, si m ta gen pou m chanje sitiyasyon sa, petèt ke m pa t ap janm aji konsa ankò, paske m t ap rann mwen kont ke fi a just pa bezwen m ankò. Se te premye fwa w te gen yon altèkasyon avèk Rutshelle ou te frape l? Wi, wi. E se yon bagay ke m vrèman regrèt, se pa yon bagay ke m anvi viv ankò. Ou konprann? Donk la, Li pa t deside poste imaj ke m te frape l ou pa. Se misye, lè kounye a m vin rankontre mennaj misye. Lè m vin pale a misye pou m di misye, yo, nou zanmi. So sa k pase? Eksplike m istwa a. Misye di, men, je n'ai pas coupé ta meuf, mec. Film w ap fè a Rutshelle la la, se yon popcorn avèk yon koka pou m ta genyen, pou m ta ap gade l. M di, ok, cool. Epi m di, mwen misye ap pase m nan tenten, kounye a la a, mwen chache kontak mennaj misye. Epi m di mennaj misye, men sa k ap pase antre 2 moun sa yo. Mennaj misye rele misye fè diskisyon avè l, li kite misye. Epi a inè di maten, mennaj misye rele m, li di m, kot Tchòwòl Bòy? M di, aktyèlman Tchòwòl Bòy ou byen konn kote li ye? Li avèk Rutshelle lakay Rutshelle. Li di, pwouve m sa. M mennen l kay Rutshelle. Ou gen ase kouraj pou al nan kay la ankò? Of course! M al fè l wè misye, paske l pa vle kwè sa. Epi li wè misye do touni a boksè sou li, epi Rutshelle a ti bout pantalon l, inè di maten, misye lakay li, li frape pòt, Ruth sòti, Ruth konvenk tifi an ke malgre li fin wè Tchòwòl Bòy, li konvenk tifi an ke Tchòwòl Bòy pa anndan an. Donk malgre sa ou te gen aksè a kay la? M pa gen aksè a kay la, m pa antre nan kay la.